Hello, hello, sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Ebyen, jodi a mwen vini avèk yon bèl videyo pou nou, kote mwen vin pale nou de Fednaelle François. Avan m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak nouvo ak ansyen abòne m yo. Yon gwo bizou pou nou, mwen renmen nou anpil. Meyè fason ou kapab sipòte m, se lè ou like, ou abòne, ou pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ou mande l pou l abòne. M ap pran yon ti tan pou m salye tout moun k ap koute m Etazini, Ayiti, Brezil, Chili, Sendomeng e lòt peyi ankò ki te sipòte m pandan ane 2021 sa, ki te fè chanèl mwen an monetize, espesyalman a Rebecca TV. Yon gwo bizou pou ou ma chérie. Mwen remèsye w paske se ou menm ki te plis sipòte m pou m te kapab arive monetize pandan ane sa. Kite m antre nan videyo a. Videyo a pou jodi a li pa lòt, pale anpil la kòmanse, zen an kòmanse, kote Fednaelle François ta pral pran premye pri nan konkou yo te fè a kòm aktris de lane. Ebyen kote sa te kòmanse sou IG a, anpil moun ap fè pòs, genyen ki kontan, genyen ki fache. Se yon plezi mwen menm pou m kontan paske Fednaelle travay anpil, li jwe anpil feyton, se pa sèlman feyton pa l, li la pou l korije, li ekri, li sipòte lòt chanèl lòt moun, li ede yo avanse. N ap pran egzanp Tayson, nou konnen Tayson gen yon pakèt tan depi chanèl li te tonbe, Islande osi, moun sa yo chanèl yo te tonbe, e depi lè yo kòmanse jwe ansanm avèk Fednaelle la, Fednaelle kòmanse ede yo, ebyen se konsa moun sa yo ta pral pwogrese. Mezanmi, nou sispann joure Fednaelle, li travay pou li pran premye pri a. Si yon lòt moun te travay tou, se konsa yo t ap chwazi yon lòt moun pou yo te bay premye pri a. Si se li menm ki pran l, se paske li merite l. Mwen wè anpil moun t ap di Jessica Geneus, poukisa se pa li menm ki pran l? San ipokrizi, Jessica Geneus se yon aktris ansyèn, men ki te konn fè anpil bèl travay. Men pou moman sa, li pa tèlman parèt, se sèlman yon fim li te fè ki rele Freda, se sa k fè anpil moun te vin fokis sou li pou moman 2021 an. Aprè sa, mwen pa konnen ki travay li fè. Ann pran le ka Jenny Queen. Jenny Queen fè anpil feyton, se vre li te ka pran li, men yo plis sou zen. Nou gen Widiana, nou gen Win Christoo ki se yon best aktris ki te kapab pran l tou, men mwen pa konn sa ki pase nan vòt lan, mwen pa wè yo mansyone non l. Kòm Christie, Westerlie, moun sa yo se de foulay, yo toujou sou fè zen, yo toujou kanpe sou vin denigre Fednaelle, se sa k fè moun sa yo menm asiste yo pa asiste tiraj. Ebyen se konsa Fednaelle te leve maten an, li di nan dòmi li te ye, li sezi paske lè l gade li wè se li menm ki pran premye pri a. M ap kite nou pou nou swiv kèk ti kòmantè kèk medya ak aktris t ap fè pandan yo te fin nome Fednaelle kòm aktris de lane nan konkou yo t ap fè a. Gen lòt bagay ki dèyè toujou, n ap swiv pou nou wè kòman sa pral dewoule. Nou genyen Jezimèn osi ki se Tania Joseph, ki se yon bèl aktris ki jwe byen e ki jwe nan yon pakèt feyton, men ta sanble Fednaelle jwe nan plis feyton pandan ane sa. Yo te poste ti foto Lion ansanm avèk Fednaelle la, lè Fednaelle te pran premye pri a e te gen anpil ti pale anpil ki t ap fèt. Ban m kite nou pou nou swiv kèk kòmantè. Nou gen Fednaelle François ki tousuit ta pral fè yon pòs kote li t ap di: Rien de précieux ne s'acquiert facilement, alors sois prête à te battre pour ta réussite. Remèsiman espesyal ak tout fanatik mwen yo ki pa janm sispann sipòte m, mèsi pou fòs mwen nou ogmante chak jou. Remèsiman espesyal a manadjè m Fedly Jean Baptiste ki te prezan pou mwen, mèsi ak fanmi m ki kanpe avè m, ki kwè nan mwen chak jou plis. Mèsi ak tout sipòtè yo ki toujou prè pou sipòte m tout kote. Mèsi medya yo, espesyalman sa ki toujou ede m la pou mwen poste nan nenpòt bagay mwen ye. Remèsiman espesyal ak tout aktè ak aktris mwen yo ki kontribye nan tit sa. Pou m fini, m ap di nou travay la pa fasil, sitou lè w pa nan peyi w, men gen yon rèv ou vle rive lwen, ou pa deside bay vag. Men, ede m priye, toujou sonje m nan lapriyè pou fòs la toujou la. Ebyen nou gen Manmi Mona ki ta pral di congratulations my love. Nou gen Gina ki t ap di félicitations kòmè Nene, je suis fière de toi. Ebyen se konsa moun yo te monte ki t ap felisite Fednaelle paske li te pran premye tit la nan USA. Touswit aprè jan m te di nou an, te gen anpil pale anpil ki t ap fèt, nou wè Jenny Queen ki te gentan al fè pòs ki mete kote li t ap kriye, e nou pa wè Christie reyaji, gen anpil lòt moun nou pa wè ki reyaji de sa ki pase a, men sof ke gen anpil medya ki te parèt tèt yo. Gen yon medya touswit aprè ki ta pral poste Lion ansanm avèk Fednaelle, nou konnen sa se lè Fednaelle te pran premye pri a, lè sa li te ansanm avèk Lion. Ebyen, moun yo t ap di konsa, lyon an pa nan forè a ankò, si l te la, lè konsa li t ap pran pri menm jan ansanm avèk Fednaelle. Nou konnen moun sa yo yon ti jan fawouchè, pou moun k ap di konsa Fednaelle pa merite tit la, ebyen fè m wè nou, kòmanse travay menm jan ak Fednaelle san kanpe, epi aprè na patisipe nan yon konkou tou epi pou m wè ki kote nou ka rive. Sonje m te di nou konsa Fednaelle pa sèlman yon aktris men li ekri, li ede, li fè tout sòt de bagay. Ebyen mezanmi se konsa gen anpil aktè ak aktris ki t ap felisite Fednaelle pou bèl moman sa ki pase nan vil la pou jodi a. Byenke m di nou gen lòt bagay ki dèyè toujou k ap vini, n ap jis rete tann, deja nou se Fedlame, n ap kontinye, epi n ap kite Fednaelle François briye paske sa se moman pa l li ye, pèsòn pa ka bare l. Lè moman pa lòt moun yo rive, se konsa nou pral di pou yo, men sa, kite l mache paske se Fednaelle François, se sou tèt li li limen kounya. Ebyen nou genyen Tayson Pluviose ki ta pral ekri Vos exploits ne laissent personne indifférent, un mot universel et qui est compréhensible dans toutes les langues du monde que je suis heureux et fier pour vous, dit bravo et pour vous féliciter, pour t'informer de l'admiration sans limite. Mezanmi, Tayson mete fransè sou moun yo. Jezi, Tayson wi yo di nou. Que j'ai pour vous, pour vos efforts. Nan tout staff la, les conséquences du mensonge, n ap di Fednaelle François, li t ap di nan non staff la, n ap di Fednaelle François, Honneur mérite bwavo kenbe rèd pa moli. Ebyen nou genyen FBI ki ta pral di nou la pou 2080 se nou kap mennen. Ebyen se konsa lajwa tap desann nan kè tout Fedlame yo, yo te vrèman kontan paske sa se yon defi, depi w wè ou gen anfas fò w bat pou toujou kanpe rete debou paske. Tout zye fikse sou ou. Ebyen se konsa Fednaelle ta pral fè prèv ke li se yon moun ki gen anpil responsablite, li te remèsye tout moun e li te kontan paske li satisfè de tit sa li repran ankò nan men anpil moun. M ap di mèsi ansanm avèk chak moun ki t ap gade videyo sa pou jodi an. Si w te renmen videyo m nan, kontinye like, abòne, pataje l epi mande lòt zanmi w pou yo abòne, pou yo peze klòch notifikasyon an chak lè m lage videyo yo pou nou pa rate l. Ciao, à la prochaine! Gen anpil sipriz, anpil sipriz paske kote linèt mwen, kote linèt mwen? Kote linèt mwen? Ok. Nòmalman nou la n ap gade ki aktris de lane. Kiyès nou panse nou menm? Kiyès nou panse? Fed. Fednaelle.